Ti gason sa ke w ap gade la, se yon timoun ki sot lekòl, men ki arive pèdi. Alò, li apwoche kay vwazin sa pou l mande l direksyon, kisa l ta dwe fè pou l ta gen chans pou tounen lakay li. Mezanmi, ti nèg la n ap gade la, misye gen 7 an. Malerezman, chofè bis la mal mete misye nan arè bis li ta sipoze mete l la pou l al lakay li. Misye arive pèdi. Nòmalman, men kisa ki pase, nòmalman ti nèg la te toujou pran bis la ale lekòl, tounen lekòl menm jan an. Enben, yon bo jou, chofè prensipal la pa t la, se sibtiti chofè la ki te la. Enben, okouwout, lè yo rive nan yon arè bis, li di ti gason an desann la. E ti nèg la di, non, se pa la m ta dwe desann. Enben, li fè ti nèg la desann kanmenm. E sa fè ti nèg la arive vin pèdi. Enben, ti nèg la, chans pou li, se nan arè bis yo mete l la, se tou prè yon zanmi l ki rele Max, nou sot wè foto l la. Enben, li vin frape lakay Max. Enben, chans pou misye ankò, manman Max te sot travay kèlke minit avan ensidan te vin rive. Enben, chans pou li, misye vrèman chanse, li te jwenn manman Max la. Epi manman Max akeyi misye, epi yo arive, manman Max chache kontak manman misye, manman Quincy, epi yo rete an kontak, epi jiskaske manman Quincy, ti nèg la rele Quincy, vin jwenn pitit li ankò. Enben, anfèt, mezanmi, se konsa, se lide istwa sa, e se konsa ensidan te rive, se ti nèg sa ki rele Quincy, e chofè la te mete nan move arè bis ki pa mennen lakay li. Se konsa istwa ye. M espere nou konprann. Se konsa. Ok, chers amis, anfèt, se la nou rive nan fen videyo sa. Nou espere ke nou te vrèman apresye videyo sa. E an pasan, n ap pwofite mande sipò avan n ale. Ou menm ki poko abone ak chanèl Top Topic Magazine nan, pwofite abone ak chanèl sa pou kapab toujou rete konekte avèk nou. E pa bliye like videyo a, pataje l, kite yon ti kòmantè pou ban nou feedback ou, e pou ka fè nou santi e kisa nou ta dwe fè anplis e kisa nou ta dwe fè mwens tou. Ok? E nou pwomèt nou, n ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye pataje, like, kite yon ti kòmantè pou kapab ede travay sa ale pi lwen. Kenbe la, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!